Bonjou, bonswa a chak zanmi chanèl Info Voyage TV nou yo. Byenvini sou chanèl la maten an. Mwen vini pou m kapab fè yon ti pale ansanm avèk nou. Pa bliye, ou sou chanèl Info Voyage TV. Sou chanèl sa a, nou ba ou tout vrè enfòmasyon ki gen pou wè avèk viza pou Brezil. Men espesifikman pou viza regwoupman familyal, viza imanitè, viza touris. Ebyen nou vini pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avè w maten an. Nou envite ou kapab pran ti chèz ba ou, vin chita ansanm avèk nou pou kapab tande tout bon ti detay ke nou pote pou ou sou chanèl pa w la. Pa bliye zanmi mwen yo, abòne ak chanèl la se priyorite. Sa wap fè wap klike sou ti klòch la epi wap abòne ak chanèl la epi wap bay yon like epi pataje videyo nou yo pou plis zanmi kapab jwenn enfòmasyon nou yo. Chanèl Info Voyage TV. Nou swete ke Bondye kapab beni ou e ou kapab gen yon bon jounen nan prezans Bondye. Pa bliye, e nou ba w enfòmasyon sou vwayaj, men nou pap bliye di w, pi gwo vwayaj ke nou genyen, nou toujou envite zanmi nou yo, se prepare pou al rankontre avèk Jezi. Trè byento Jezi ap retounen pou l mennen nou dan lawo, kote nou pral viv etènite nou fe pou tout tan. Byennere. Ebyen menm kote m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl ou kote ke n ap pale w de vwayaj ki gen k ap fèt sou tè sa, vwayaj pasajè. Men se konsa tou nou p ap bliye di w Prepare lavi w, trè byento Jezi ap retounen, l ap vin chèche tout moun ki t ap prepare tann li yo, pou l al vwayaje avèk yo al viv nan lawo 1000 ane, e aprè kwa pou yo retounen vin viv sou la nouvèl tè restore, kote k p ap gen maladi, kote k p ap gen pwoblèm, kote k p ap gen difikilte. Mwen envite w, fè plan pou vwayaj sa. Enben, annou antre dirèkteman nan sa ke nou vin pale sou chanèl pa w la, osijè de viza e regwoupman familyal, viza imanitè, viza touris pou Brezil. Viza regwoupman familyal zanmi m se moun ki deja genyen moun yo isi Brezil ki genyen aksè pou kapab fè viza regwoupman familyal. Viza imanitè se yon viza endividyèl moun nan pa bezwen gen moun isi Brezil pou l kapab vin pou l pran viza sa. Men ti detay ki genyen se ke zanmi m yo. Nan moman n ap pale avw la, viza imanitè pa disponib e ponkò genyen previzyon kilè l ap disponib. Pa bay tèt ou pwoblèm pou tande moun ap di w pral gen randevou pou viza imanitè. Se sa k fè nou di w si w pa tande yon enfòmasyon sou chanèl sa a, chanèl Info Voyage TV, k ap ba w tout enfòmasyon yo byen, san manti, pa kwè l. Paske depi nou di w yon bagay sou chanèl sa a, se yon pawòl verite ke li ye. Se yon pawòl veridik. Viza imanitè poko genyen. Pa bay moun lajan w pou di y ap ba w viza imanitè oubyen y ap ba w randevou pou viza imanitè. Epi yon lòt bagay m ap di w zanmi m, viza moun pa bay moun viza. Se anbasad ki bay moun viza. Anbasadè, reprezantan yon peyi ki bay moun viza. Si w tande yon moun di w pou voye dokiman ba li, pou l ap voye viza ba ou sanzavwa w pa siyen anyen, konnen ke viza sa se yon fo viza li ye. Viza ke ou kapab jwenn san w pa siyen anyen, se viza elektwonik gouvènman Brezil la te bay pou moun ki te fè yon pwogram ki rele pwogram Lula, ebyen piske te vin gen ratman anbasad la, Enben ane pase, gouvènman te soti yon lwa ke yo te moun ki te apwouve nan pwogram Lula a, yo te bay moun sa yo aksè pou yo fè demann viza elektwonik. E yo te fè demann lan, se moun ki te apwouve, enben yo te voye viza a ba yo an liy. Yo te jwenn aksè yo vwayaje ak viza sa. Malgre nou konnen gen anpil moun ki pran fo viza e ki pèdi kòb yo nan kesyon viza elektwonik sa a, ebyen yo pa t fè pwogram, epi moun di yo y ap ba yo viza, epi yo voye fo viza ba yo, yo pèdi kòb yo. Nou genyen temwayaj anpil zanmi ki pèdi kòb yo nan sans sa a. Ebyen ou menm k ap swiv nou sou chanèl la, pridan. Ponkò gen viza imanitè. E ponkò gen previzyon. Pa kite moun di w yo pral ba w viza imanitè e pral gen viza imanitè tèl dat. Ponkò. Depi pral gen viza imanitè sou chanèl sa a, n ap pote enfòmasyon an pou ou klè. Kisa nou vin di w ankò zanmi m? Osijè de viza touris la. Viza touris la, aktyèlman, viza touris la li disponib sou sistèm anbasad Brezil an Ayiti. Men ou menm ki gen plan pou ta pran viza touris la, men konsèy m ap ba ou. Viza touris la, pou pran l ann Ayiti, premyeman, ou bezwen genyen yon kont bank sou non ou. Lè w fin gen kont bank la sou non ou, pou pi piti, ou bezwen genyen 1500 dola ameriken sou compte sa a, epi compte sa a sipoze genyen 3 mwa pou pi piti depi w ap mete kòb, w ap retire kòb sou li. Sa se yon premye dokiman prensipal. Dezyèmman, ou sipoze genyen yon lèt travay. Ou sipoze ap travay oubyen w ap travay nan yon enstitisyon ann Ayiti, epi ou ka jwenn yon enstitisyon sa ba ou yon lèt travay. Twazyèmman, si w p ap travay, w ap bezwen gen yon patans komèsyal. Patans komèsyal sa a, se yon dokiman ke y ap fè pou ou nan tribinal de pè e ki demontre ke w ap fè biznis, mi revni ke ou genyen. Enben, dokiman sa a se yon dokiman ki valab menm jan lèt travay la valab. Ou kapab genyen kay, machin, tout sa yo kapab enkli nan valè byen ke ou genyen. Ou kapab fè dokiman sa a, epi se yon dokiman k ap valab tou pou pran viza touris la. Ebyen, zanmi m, ou sipoze, kòm nou deja di, kont bankè ou sipoze ap depoze kòb sou li, e tanzantan, tanzantan, pou pi piti fò l genyen 3 mwa depi l ap fonksyone. Konprann? Ou mete kòb, ou retire kòb, ou mete kòb, ou retire kòb. Pou ki rezon? Paske yo bezwen wè, se pa paske ou pral pran viza touris la, ou bezwen pran viza touris la, ou prete kòb nan men moun, epi pou w mete sou kanè a, men se pa kòb ou ye. Sa vle di ou menm ki gen entansyon pou pran viza touris la, premye sa m konseye w fè, se kòmanse kreye yon kont bankè sou non w. Konprann? Epi ou gen dwa p ap travay, men ou genyen yon enstitisyon ou konnen, yon moun ki ka fè w jwenn yon lèt travay. Konprann? Oubyen yon patans komèsyal. Sa vle di de paspò, kazye jidisyè, ekstrè dachiv, sa yo se dokiman prensipal ou deja konnen fòk ou gen depi w vle vwayaje, fòk ou genyen dokiman sa yo, epi ekstrè dachiv ou sipoze legalize nan ministè zafè etranje ann Ayiti e nan pakè, nan ministè jistis. Ou konnen sa yo. Konprann? Sa vle di ke bi prensipal la pou viza touris la, epi fòk ou gen yon kont bankè sou non w, fòk ou kapab jwenn yon lèt travay oubyen yon patans komèsyal. Ebyen zanmi m, lè w fin genyen kont bankè, ou fin genyen dokiman sa m pale a ki pi difisil la, ebyen kisa w ap bezwen? Paspò, nou pa bezwen di w deja konnen fò w gen paspò. Tout lòt ti dokiman detay, pa bliye viza touris la se 80 dola ameriken li ye. Konprann? Sa vle di, lè w fin genyen dokiman prensipal sa yo, kisa w ap fè? W ap bezwen tout dokiman ou an PDF. Ou menm menm depi w vle, ou kapab pran viza touris la, epi sanzave w pa peye yon raketè fè l pou ou. Konprann? Depi w vle, depi w kapab, ou gen aksè a entènèt, ou gen aksè avèk yon notebook oubyen yon laptop. Premye sa w ap fè, w ap vini sou sistèm ministè relasyon esteryè. W ap gade nan ekran nou an, mwen sou li dirèkteman. Lè w rantre sou sistèm sa a, pa bliye, fò w genyen tout dokiman yo an PDF. E gen yon zanmi ki mande m, kisa pou l fè pou l pran randevou. Pa bliye, ou pa ka pran randevou sanzavwa ke ou pa fè dosye a. M ap montre w kòman pou fè dosye a. Gade nan ekran nou an ansanm avè m. Sanzavwa ou pa ranpli dosye a. Premye sa w ap fè, ou gen yon fòmilè pou w ranpli. Pou ranpli. Ou gen yon fòmilè pou ranpli. Mwen te di sa nan yon lòt videyo. Ou gen yon fòmilè pou ranpli. E lè w fin ranpli fòmilè a, m pral montre w kòman pou ranpli fòmilè a. Lè w fin ranpli fòmilè a, w ap klike la pou ranpli fòmilè a. W ap vini sou paj sa a. Ok. W ap vini sou paj sa a pou ranpli fòmilè a. Se sou paj sa a w ap vini pou ranpli fòmilè a. W ap klike sou viza. Se la ou pral ranpli fòmilè a. M gen yon videyo ki montre kòman w ranpli fòmilè a. M p ap bezwen antre pou m fè plis detay. Ebyen, lè w fin ranpli fòmilè a, fòmilè a se youn nan dokiman yo ye tou. Lè w fin ranpli fòmilè sa a, w ap sòti, ou fin ranpli fòmilè a, w ap desann li. Fòmilè a se youn nan dokiman w ap bezwen pou w kapab mete an konpayi lòt dokiman yo kote ke m pral montre w la. Konprann? Lè w fin gen tout dokiman yo kounye a, w ap vini la. W ap klike pou fixer un rendez-vous à l'ambassade. W ap klike la. W ap klike, wi, l ap vin avè w sou paj sa. W ap klike sou premye lyen sa, sou sa, premye lyen sa m ap montre w la, w klike sou li. Sizavwa ou te gentan fè yon anrejistreman, w ap antre, menm jan mwen gentan gen yon anrejistreman la, m ka klike sou sa, mwen rantre. Ou wè kote l ap vini ansanm avè m sou dosye ke m genyen ki sou. sou sistèm nan. Men si w poko te gen yon anrejistreman, w ap soti, w ap vini la, kote ke l ap make S'inscrire, w ap fè anrejistreman w la, w ap klike sou li. Ebyen la w ap vin mete yon email, epi aprè sa y ap voye yon kòd ba ou, w ap mete yon modepas, epi w ap gen yon kont sou sistèm nan kote ke ou pral mete dokiman yo. Alò, piske mwen deja genyen yon kont, ebyen m ap antre sou li pou m moutre nou. Ebyen, lè ke ou fin gen yon kont a ou antre la, ebyen, ou vle fè yon demann, w ap klike sou nouvèl demann. Ki demann ke ou vle fè? Viza touris, ebyen w ap vini la, w ap demare avèk viza touris. Ebyen, w ap demare avèk viza touris, la li mande w pou w kapab kòmanse demann lan, kòmanse le sèvis. W ap klike sou li, epi w ap avanse. Kòmanse le sèvis. Ebyen, se la w ap pral chwazi non moun nan. Ebyen, ou pral mete a, w ap pral mete non moun nan, w ap chwazi, w ap avanse, epi la ou pral mete non moun nan. Alò, piske mwen menm, mwen te deja gen yon non moun sou sistèm nan, alò kisa m ap fè? M ap apwoche etap la. Ebyen la, se la ke ou pral mete tout dokiman yo. Se la ou pral mete tout dokiman yo, zanmi m. Ou gade, la ou pral mete non, ou pral mete non, dat nesans, ou pral mete non, dat nesans, ou pral mete non ou, dat nesans, epi ou pral mete tout dokiman yo. Wè, la w ap mete ekstrè dachiv ou, w ap mete foto, w ap mete fotokopi paspò ou, w ap mete motif pou ki bi w ap vwayaje a, si se vizite ou pral vizite, ou konprann? La, w ap mete tout dokiman ou wè yo mande w la. Pa bliye, fich pèyman viza a, w ap mete li la, fò w peye viza a avan ke ou pran randevou, fò w peye viza a avan ou pran randevou, sonje sa byen. Se te yon moun ki envite w, w ap mete, w ap gen yon lèt envitasyon, w ap mete li la. Nan plas sa la, w ap mete li. Se te resi pèyman, kòm nou deja di w, ebyen ou gen yon resi pou kapab entrega requerimento a ki se fòmilè ou te ranpli, mwen te moutre w kòman pou te ranpli nan kòmansman an, w ap vin mete li la, w ap mete fich pèyman viza a nan sa a, w ap mete kazye jidisyè w, w ap mete lèt travay ou, w ap mete konbyen kòb ou genyen pou vwayaje, tout espas sa ou genyen yo, konprann? Tout sa w wè ki an wouj yo la, se obligatwa ke yo ye. Sa se ekstrè bankè 3 dènye mwa yo, se la w ap vin mete li, konprann? W ap vin mete ekstrè bankè 3 dènye mwa. Bon, ane pase li te 3 dènye mwa, kounye a yo mande se 6 dènye mwa yo. Wè, extrato bancário dos últimos 6 meses. 6 dènye mwa, vle di ekstrè bankè a pou pi piti, li sipoze gen 6 mwa depi w ap mete kòb sou li, w ap retire kòb sou li. Ou konprann? A vle di tout detay yo la. Pa bliye pou w pran, pou w gen randevou pou w al depoze pou viza touris la, fòk ou genyen tout dokiman yo an PDF. Ou konprann? Fòk ou gen tout dokiman yo an PDF pou w kapab ranpli yo nan sa, nan sistèm nan la, kote w wè m ye ansanm avè w la. Ou konprann? Kote m, tout kote m pase ansanm avè w yo pou w rive la. Kounye a se lè w fin mete tout dokiman sa yo la, kounye a ou fin mete yo an PDF, epi w ap vini sou etap swivan, epi kote ke ou pral jere, ou pral voye dosye a ale, epi anbasad la pran yon jou oubyen 2 jou, paske plizyè dosye m fè deja, se yon jou oubyen sou dezyèm jou a yo voye yon email konfimasyon de ke yo resevwa dokiman yo, epi yo tou voye yon lyen, e lyen sa a, w ap antre pou w kapab pran randevou. Epi si ke tou, ou pa ta bezwen ale nan lyen an, depi sistèm nan gentan anrejistre dosye w la, w ap senpleman vini, w ap senpleman vini, e n ap retounen pou moutre w, w ap senpleman vini la, ok, w ap senpleman vini la pou fikse yon randevou, epi w ap bezwen antre sou konptè a, epi jis ou pral pran randevou w la. Ebyen, m ap moutre w kòman si genyen randevou, m pral moutre w kòman si genyen randevou, kòman w ap wè li. M pral moutre w si genyen randevou, kòman w ap wè li. Si gen randevou, kòman w ap wè l? Ebyen, dat disponib. Pou le moman, pa genyen dat disponib. Wè sa l di? Li di, il n'y a pas de service disponible en ce moment. Se dat ki pa genyen disponib, men jodi pou landemen, yo toujou konn mete dat yo disponib bonè nan maten oubyen nan aswari, yo konn mete dat yo disponib. Alò zanmi m, ou menm ki ta bezwen fè demand viza touris la. Pa bliye, nan kòmansman videyo a, mwen te di w 2 bagay oubyen 3 bagay prensipal ou sipoze fè. Ou sipoze genyen yon kont bankè. Kont bankè sa a, li sipoze genyen pou pi piti 3 mwa depi l ap fonksyone. Ane pase se 3 mwa, men daprè sa m sot wè nan sistèm nan la a, yo moutre w li pi posib ou gen 6 mwa depi w ap depoze kòb sou konpte bankè sa a. Ou gen bezwen gen yon ekstrè bankè ki gen pi piti 6 mwa depi w ap depoze kòb sou li. E jou ou pral depoze a, li sipoze genyen pou pi piti 1500 dola ameriken oubyen yon kòb ki vale avèk 1600 dola ameriken. Ou konprann, zanmi m? Ebyen, nou te pote tout detay sa yo an gwo pou ou. Si pafwa ou ta bezwen pou nou kapab ede w, ebyen ou kapab antre nan kontak avèk nou. Nou gen nimewo telefòn nou sou chanèl la, ebyen ou kapab voye mesaj ban nou. Ou menm k ap viv isi Brezil ki bezwen voye minit pou fanmiy ou an Ayiti, ki bezwen tou fè dosye natiralizasyon, e ki bezwen èd pou fè dosye natiralizasyon, ki bezwen fè kazye jidisyè pou Ayiti, ou kapab kontakte nou, n ap ba ou sèvis nou kapab ofri w yo. Ebyen se tout detay sa yo nou te pote pou ou maten an sou chanèl pa w la, chanèl Info Voyage TV. Ebyen sou enfòmasyon espesyalman sou viza touris la, ebyen pa bliye abòne avèk chanèl la, se priyorite zanmi m. Pa antre sou chanèl la pou tande videyo a, pou soti pou pa abòne ansanm avè l. Abòne avèk chanèl la epi bay yon likes, ou konprann? Bay yon joys. Bay yon j'aime pou byen di w, epi pataje li sou gwoup WhatsApp, Facebook, afin ke anpil lòt zanmi kapab rive jwenn enfòmasyon nou yo. Pa bliye slogan nou an se ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ebyen ke Papa Bondye kapab beni w, n ap rankontre ankò nan yon lòt videyo. Tchaw, a la pwochèn zanmi m.